Hello, hello, bonjou, bonswa, li depann de nan ki jou, ki dat, ki lè w ap gade videyo sa. Mwen di ou byenvini sou chanèl, sou YouTube channel mwen. Se si ou potko fè sa, mwen envite ou pou like, subscribe, renmen videyo sa, pataje l, kòmante l, epi abòne silvouplè. Mwen gen lontan mwen pa t fè yon ti videyo, e mwen twouve ke li nesesè, piske premye janvye prèske rive la. Nou ak sèlman kèlke jou ki rete pou premye janvye rive, m konnen nou tout ap prepare pou fè soup la. Si w poko achte anyen, pa enkyete w. Pa enkyete w ditou. Don't worry, you still have time. Ou still gen tan pou fè sa w gen pou fè a. So, m ap di nou, mwen menm, m gen plan pou m fè yonn ki vegan. Vegan, m ap itilize Grillers Crumbers. Sa yo se vegan. They, finally, yo gen vegan nan, so m ap itilize sa. Ou kapab wè, li make, somewhere, li make vegan nan. If I can find it, but, so, sa li vegan. Epi, m ap itilize yon ti vyann bèf. Pou m di w byen, m pa t jwenn oxtail. So, m itilize yon pati ki rele stew meat lean. Sa ou ka fè stew, ou ka fè avè li, avèk T-bone steak. Se sa m achte. Sa yo ka yon ti jan pli chè, but se, m ap viv an Kalifòni, e mwen pa t vle vwayaje twò lwen pou m al chèche engredyan yo. So, mwen va fè li avèk engredyan ki lokal nan zòn kote m ye a menm. Epi bò isi a, yo ankouraje pou moun achte lokal, pou lajan ke ou bay la, pou li rete, pou li kapab fè zòn ou an vin pli bèl. So, se sa nou fè, nou travay nan zòn nan, nou achte pwodui ki nan zòn nan tou. So, m ap fè yon vegan, epi m ap fè yon pa anpil vegan, m ap fè yon ti kal nan, yon pati nan soup la vegan, epi m montre nou vyann nan ke m ap itilize. So, mwen, men sa ke mwen jwenn. Mwen jwenn sa, li rele butternut squash. Sa se yon joumou li ye. M itilize sa paske li gen, li yon ti jan, lè ou fin bouyi li, li pa jòn jòn, but li yon jan, li jòn, li yon jòn pal, epi li fè, li bouyi, li lage l kraze, li bay yon konsistansi ke m renmen anpil. E sa, m ap blende sa, m ap bouyi li epi m ap blende li. Epi mwen jwenn joumou sa, m al nan store a, dèfwa lè m ale, mwen konn jwenn, depi m jwenn yon joumou ki sanble yon ti joumou ayisyen, ti joumou Ayiti, se li mwen pran, paske bò isi a, nou pa gen pwodui ayisyen pou plis ke sa. Sa, joumou sa, yo rele l kabocha squash. So, dèfwa, a quelques années de cela, mwen te achte yonn ki te rele Italian squash. So, li depan. Depi w wè l sanble avèk joumou ayisyen, sa, m pran li vèt la, paske m panse lè li mi an, li yon ti jan dous, so mwen achte sa. So, mwen gen joumou mwen, epi makawoni, mezanmi. M ale nan store a, yo pa t gen makawoni, yo pa gen makawoni, yo pa gen vèmisèl. Se sa ki pli pwòch de makawoni ayisyen konn mete nan joumou, nan soup joumou. So, mwen pran yon bwat nan sa. Epi, sa a, se yon bagay bò isi a, ke yo rele daikon radish, daikon radish. M pa konnen si w genyen l nan zòn kote w la, but bò isi a gen anpil Asian, moun ki soti an Azi, so gen bann vejetab yo genyen. Ou gen dwa pa jwenn li nan zòn ou an, but se li prèske parèt tankou se yon kawòt ki yon jan krèm. So, men ni. Epi, mwen genyen sachè sa, m ap montre w. Li genyen 2 militon ladan. So, m ap itilize 2 militon. Mwen genyen tunip, mwen achte yon tunip. Ane sa, mwen deside m pou m pa mete twòp viv nan soup mwen. Sa se tunip lan, w ap wè li. Pou m pa mete twòp bagay nan soup la, m vle l fè yon ti jan, pou soup la yon ti jan plis likid ke jan mwen te konn fè li deja. Ou p ap bliye ti piman sa yo, habanero pepper. Piman sa yo, menm lè m ap fè manje, mwen wè li bay manje a yon bon gou, epi li ba li yon bon sant tou. So, mwen achte sa. Epi, mwen achte, oh, mwen achte sa. Le pli souvan mwen konn jwenn se bok choy mwen achte. Li prèske parèt menm jan a sa, but li yon ti jan blan e vè, li pa gen lim sa yo ladan. Sa a rele Napa cabbage. So, sa se yon chou Napa, se li m achte pou m ka mete nan soup la, paske m pa t jwenn lòt sa m te bezwen an. Ok, so nou gen chou sa a. Epi, m achte pwawo, gwo pwawo sa yo. Se pa ti piti a, gwo gwo yo, gwo sa yo. Wè li? Gwo pwawo a. Sa a gen 3 ladan, men le pli souvan se yon sèl m itilize ladan. Epi mwen koupe rès la, m mete l nan frizè pou m ka itilize li lè mwen bezwen pou lòt bagay. Mwen achte collard green. Sa a, mwen pa konn mete li nan manje, men mari m nan te sijere li. M ap mete li ladan pou m wè kòman l ap devni. Sa a, se epina. Sa a pa epina ayisyen an. So, mwen achte sa a pou mwen kapab mete ladan, pou l kapab gen bon ti fèy li. Mwen achte seleri. Seleri sa a, men ni. Seleri. Seleri sa a, m p ap mete tout ladan, non, but depi nan tout manje m ap fè, m met yon ti seleri paske mwen konnen gou a. Epi li fè m santi tou manje a, li pi healthy lè m mete yon ti vejetab ladan, koz nou eseye pou nou manje, manje ki gen anpil nitriyan ladan. Epi mwen genyen de tomat. Tomat, mwen, tomat sa yo, m achte yo avèk branch lan, paske m santi l yon ti jan pi fresh, paske li gen branch lan ladan. Epi, mwen achte radi, radi, radish. Fèy yo, m konn fè legim avèk fèy yo, so m pa jete anyen prèske menm lè m ap fè manje. Epi, ou konnen, w ap bezwen ti epis ou. Ok, so, pou chou sa, ou kapab itilize lòt chou ayisyen ke ou konnen an, sa ki yon ti jan won an, ou kapab itilize sa a tou. Mwen menm, m te bliye achte lòt chou a. Petèt m ka fè mari m nan al achte l pou mwen nan store a, men m ap achte, itilize sa paske mwen manje sa a deja nan lòt bagay moun Azi yo fè, epi mwen renmen gou a anpil. Antou, se sa mwen genyen. Epi, oh, engredyan, youn nan engredyan ki pli enpòtan an, m bliye li. W ap bezwen sitwon. Sitwon an pou kapab lave vyann nan, byen asezone vyann nan. Epi pou vyann ou gen bon gou. Epi, pa bliye ke w ap bezwen epis. Nan chanèl mwen an, mwen montre ou kòman pou fè bon epis ayisyen pou fè ti manje w byen gou. So, si ou ta bezwen konnen kòman pou fè bon epis ayisyen, ou kapab ale sou YouTube chanèl mwen an epi w ap dekouvri kòman pou fè li. Pa gen manti nan sa. Avèk epis ayisyen an, lè m fè li nan nenpòt sa m mete, li gen bon gou. Epi se pa maji, se don. Se bon, dèfwa Bondye fè ou don an pou kapab konn fè manje. E menm lè w pa ka fè manje, dèfwa engredyan yo ap ede manje a tou pou li kapab vini pli gou. Epi lè m ap fè manje, lòt ti bagay m kab ajoute se ti epis. Ou kapab ajoute epis ou vle. Mwen konn mete yon ti jenjanm, mwen mete cilantro. Pa bliye, cilantro. Yes, w ap mete cilantro, w ap mete parsley. pèsi avèk cilantro pou ba yo bèy la yon bon gou. Epi, an gwo, se sa w ap bezwen. Ou kapab mete lòt ti epis si w vle, epis ki tou prepare. Men apre sa, tout sa w ap ajoute, w ap ajoute yo pou l kapab ba li yon bon gou. So, pa bliye pou ba li yon bon gou. Epi sonje, rete manje an sante. Soup sa, l ap byen ede w. Kote m ye a, li fon ti fredi, m kapab wè nèj sou mòn yo. Soup sa, l ap kenbe w cho. Non sèlman l ap kenbe w cho, but l ap ba ou, si w se yon moun ki gen nostalji menm jan avèk mwen, l ap ede ou pou kapab santi ke w ap viv yon ti kras de kilti ou, de peyi ou. Epi pa bliye se soup lakay ke li ye. Ou kapab enjoy ou nan jou sa. Epi di Bondye mèsi paske nou wè yon lòt ane. Epi m ap di ou si w gen timoun epi w ap ba li soup la, sa m konn lè timoun mwen yo te piti, m pa gen timoun piti ankò, men lè yo te piti, mwen te konn blende li pou li, engredyan ki ka blende yo, mwen te konn blende yo, epi pou m kapab fè yo goute l, depan de laj yo tou. So, depi timoun nan gen laj li kapab manje manje sa yo, si l pa fè alèji avè yo, ou kapab eseye ba li yo. Epi, pa bliye, anvan ou itilize tout engredyan sa yo, fòk ou lave yo, retire tout ti dirt ki nan yo. Epi pou fè manje a, yon manje ki kapab bon pou sante moun. Epi enjoy ou. Mwen menm, nan maten, m ap fè yon ti chokola. M gen chokola ayisyen m t achte an Florid. Fò m di w, lè m bezwen bon ti engredyan, se lè m al an Florid m achte yo. Men an Kalifòni, se konsa m ap fè soup pa m nan. Ou menm, ou ka poste, mete foto, kòmante, di m kòman w ap pase premye janvye a. E mwen swete nou rete safe, stay safe. Mete mask nou, lave men nou, kenbe timoun nou safe, kenbe social distance nou, epi pase yon bòn ane. Mwen swete ke Bondye kapab beni nou. Mwen poko konnen si m ap fè yon videyo lè m ap fè soup la. Li depan de ki lè m kòmanse, si m gen tan tou pou m kenbe kamera, si m jwenn yon ti èd tou. Koz mwen t ap chèche tripod mwen, mwen pa wè li. Epi, mezanmi, se sa li ye. Premye janvye a, an nou eseye pou nou byen pase l avèk fanmi nou. Si ou gen zanmi ou ta bezwen fè yo goute l, pote l ba yo, kenbe distans ou tou. Epi an nou enjoy nou pou premye janvye a. Bòn ane, Feliz Año Nuevo. Bòn ane, Happy New Year to all of you. Enjoy your soup with your family. God bless you. And I wish that you prosper in all that you do. And mwen also, I hope and pray that God will expand your territory throughout this year and that He will bless you abundantly. May God continue to bless you and your family. Enjoy this video. Au revoir, à la prochaine pou yon lòt ti videyo ankò. Bye bye! Mèsi paske w te gade l. Subscribe, abòne, like, renmen l, share, pataje ti videyo sa pou tout lòt moun kapab eksperyanse bèl kilti sa ke nou genyen an.